Yeah, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Gade kòman bagay la ye la. S on ti baz konpa dirèk mwen fè la byen rapid. Pa bliye moun ki achte pak mwen an, moun ki achte pak mwen an deja, m potko bay enfòmasyon de sa. Sitou pou drum lan. E li gen de fason. Mwen lage loops anndan pak la. Lè w ouvè pak la, w ap jwenn li. Pa egzanp, lè w achte l, lè m al avè w, w ouvè l. Lè w ouvè pak drums konpa a, sa se li menm sa. Gade la, ok. Lè w achte l, men ni module drums, percussion Hakuna, ASC. Gade la pou w wè. Fò w al mete sa anndan Fruity Loop. Li alafwa nan kontak la, epi w ap kapab mete l pa pattern anndan Fruity Loop. Lè w ouvè l, ou jwenn tout drums ke Hakuna ap itilize, jan w ap sonnen pou w ka sonnen menm jan avè m. Ou gen 3 pak drum ladan. Sa k pi enpòtan se loops baz konpa. Pa egzanp, m ap jwe la, se a loops m ap jwe, ok? Pa egzanp, gade sa pou w wè. Ok. Tou gen tempo yo la, sa se yo menm sa. Pa egzanp, m pral pran egzanp avè w, w ap gade, w ap wè tanbou, wè. Sa yon premye fason, tradisyonèl, men dezyèm fason tanbou an, l avèk 6 fason, 75, 85 BPM yo, ok. Ok, w ap jwenn floor tom, 2 floor tom, chak yon fason. Wè li? Aye pou konpa dirèk, avè l m ap jwe la. Mwen se pa li menm sa. Sa e kòbèl la, men floor tom nan, e sa se hi-hat. Tout fason, metrize hi-hat tout fason. Ok. Men gòm nan. Wè li? Tok, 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 tok. Ok. Sa vle di, e konsa. Ou pral wè la, e nan baz, mete baz yo tou. Si w pa ta vle nan fè tout travay sa, si w bezwen yo separe. Sa k fè m mete yo separe tou, se pou si w vle modifye kèk bagay nan konpa a. Pa egzanp, nou gen ban dèyè a. Li gen anpil bagay ladan, ou menm k achte l, fò w verifye sa. M te bliye di sa. Nou pral gade ban dèyè a, chofe dèyè a, men ni. Ann gade pou nou wè. E li m itilize la. Ok, li gen anpil bagay, li gen dewoulman ladan, ou menm k achte pak e drums lan, se 30 dola ameriken l vann, li pa two chè. Pa bliye la m ap sonnen avèk Hakuna sèlman, sèlman yon apèj avèk yon pyano nòmal mwen mete ki pa nan pak mwen an. M pa ko mikse. Fò w gade pou w wè, m pa ko mikse la, m pa ko fè anyen. E w ap gade m wè solo k ap fèt la se sou gita m nan. Sa se yon premye gita m fè yon bagay ladan l, ann tande. Ok, sa se kibòd la. Gade sa se dezyèm gita a. Ban m chache l pou nou. Ok. M pral montre w gita akoustik la. Ok. Ban m pran l la pou w kapab wè l. Ok, ann gade l la. Sa e li menm sa. Ok. Sa e nan ASC a. Menm bas la w ap tande a la k ap jwe move move la, se nan ASC a li ye tou. Chache bas la, ok. Men bas la. Padon. Men ni. Sa se li menm sa. Pa bliye, sa se bas la sa. Li gen bèl bagay ladan l, apati de touch sa. Wè. E se plizyè bas, se pa yon sèl bas. Mete plizyè bas ladan l, bon bagay. Se avèk sa m ap jwe pou le moman kounya la. Sa vle di m ap sonnen an ASC konpa sèlman la. M gen gita sa la, m gen akoustik la. Ok. Sa vle di m ap sonnen ASC la, nou pral met beat la pou w ap tande kick, menm kick mwen mete ladann pou ou. Pa bliye, m gen plizyè kick, m mete 3 tip de kick. Wè youn. Tout a tout tempo. Sou tempo w ap fè beat la, konpa ou konn konpa de 75 a 100, ou gen yon bon konpa la, oubyen ou gen yon zouk 75, 80, 85. Mete yon lòt kick ankò. Wè li. Se avèk kick sa m ap sèvi la nan konpa a la. E ban m chache l pou montre w. Sa avè l m ap sèvi. E la, mwen panse sa e li sa. Non, sa se gong nan. Pa bliye lè w gen pak sa ou ka sonnen menm jan ansanm avè m san pwoblèm, san w pa pase mizè, ok. Ok, men kick la. Avè l m ap sonnen la. E li menm sa. Se avè l m ap sonnen, m pako fè anyen ladan l, li di mwen tou fè yon preparasyon nan miksaj la avan menm mwen lage l anndan pak drums la. Li di nan ASC a lè w ale ladan l, w ap jwenn plizyè batri a tout enstalasyon w ap ka jwe l, e w ap jwenn loops yo anndan kontak la tou, e ou kapab jwe loops la, si w vle ou kapab leve l konsa tou, mete l anndan menm ASC sa toujou, nou mete midi baz konpa. Sa se yo menm sa, si w pa ta vle jwe l nan loops, ou ta vle jwe l konsa, w ap jwenn yo nan fòm midi, pou w kapab modifye fè afè pa w. Men de bazik, sa w bezwen nan yon konpa dirèk, nan yon konpa love, nou jwenn li anndan ASC, Drums Konpa. Pa bliye, pa bliye, e tank m ap fè titoryèl, m ap sèvi ansanm avèk li, n ap konprann yo plis, tank m ap sèvi avèk yo, ok? E nou gen ling van an tou nan ASC Konpa. E si n gade la, nou gen ling van, bèl bagay, bèl bagay nèt, men yo, bèl bagay, sa fè m pa montre l, paske sa pa gen rapò avan kounya la, lè m ap fè yon lòt videyo met ling van ladan l, n ap kapab wè l. An nou tande l pou nou ale. Ok, nou di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo a. M ap mete FLP a pou moun ki gen ASC a. Si w pa gen ASC konpa, tout pak mwen yo nèt, lè w ouvè l, li p ap parèt, e poutèt sa m pa kouri lage l. M ap kite moun ki te achte l nan men m yo, si yo bezwen baz sa, yo ka prive m. Dayè tou, pa yon bagay ki difisil, se annik leve lage l la, m panse n ap ka fè l. E pwochèn fwa m gen pou m fè yon videyo kote m ap fè yon beat konpa byen rapid nan mwens ke 20 minit, m ap gentan gen yon baz konsa avèk ASC a. E nou di w mèsi, n ap kwaze pou yon lòt videyo. Babay, a la pwochèn.